FBA. FBA, sa vle di Fulfillment by Amazon. Amazon prèske fè tout bagay. Ou menm ou achte pwodui a pou revann, epi ou pake pwodui a, epi tou ou voye pwodui yo ba Amazon. Epi, that's it! Pa gen anyen ankò pou fè, ou jwenn 5 etwal, epi apre sa Amazon li menm li mete w Prime. Epi lòt fason pou vann nan, rele FBM. Alò kidonk, FBM se Fulfillment by Merchant. Se ou menm ki prèske regle tout bagay. Ou achte pwodui ou pral revann yo, ou mete yo yon kote oubyen nan storage. Lè yon kliyan fè yon kòmand oubyen l order, ou pake l, epi tou ou ship li, ou voye l ba li. Konsa, ou kenbe plis lajan ke sa Amazon ka chaje w avèk FBA a. Chak gen diferans pa yo, men kanmenm, fò w aprann pi plis. Si ou vle aprann pi plis diferans ant FBA avèk FBM, alò pran kou Amazon nan, kisa w ap tann? N ap ret tann ou.